E bonswa, sivan lè n ap tande videyo sa a. Jodi a, nou soti vin fè yon videyo, men a chak moman nou vini, fò nou remèsye w pou nou di w mèsi. Ou menm ki abòne deja ak chanèl Solidarite, nou di w mèsi. Ou k pako abòne, nou di w fè sa kounye a menm. Pa bliye abòne ak chanèl la, paske se ou menm wi n ap tann e se ou k fè n avanse e pa rapò avèk ou menm m panse ap gen yon pakèt bèl bagay k ap fèt e de sa n ap pale yo se yon bagay ki pou fè Ayiti byen e pou l fè Ayiti byen se mwen se ou menm san ou menm Ayiti p ap anyen mwen menm m se yonn ladan l se sa k pèmèt jodi a m ap mande a chak moun k ap gade videyo sa Pa bliye abòne, pataje, kòmante, like, paske Solidarite Production, m panse non sa sèlman nou tande, menm lè nou pat deside, n ap abòne, menm lè nou pat deside, n ap like, menm lè nou pat deside, n ap pataje. Eskize. Paske Solidarite Production se ansanm de nou menm ki pou fè yon feso, pou nou fè yon gwo blòk byen pwès pou n retire Ayiti nan sa l ye a. Nou pa pè pale. Pa pale, n ap mouri. Pale, n ap mouri. Kite Ayiti konsa, n ap mouri. Ebyen an nou batay pou nou retire l nan sa l ye a. Si n t ap fè 2 jou, pou nou fè 9 jou. Signifika to be not to be. To be I not to be. Ya. Sa di ke, jodi a, nou vin mande w, chans sa, ba nou ni. Ay nou kwè nan ou. Paske, ou se nou menm, nou se ou menm. Nou se Ayisyen. Nou p ap janm pa Ayisyen. E n ap batay de tou e de ryen pou Ayiti sot nan sa l ye a. Kisa n ta di pa la? Jodi a, m vin, m gon yon bèl lajwa k ap debòde nan kè m. Paske Ameriken mande Ariel pou l demisyone. Pa di m non. Ameriken mande Ariel pou l demisyone. Ou kwè Ariel ap demisyone? Li pa vle demisyone, jan l vle a l ap demisyone. Ameriken mande, li konnen peyi a bloke pou tout resòtisan yo, demen dimanch, resòtisan ameriken yo kite peyi a. Kanada mande pou tout resòtisan kanadyen yo, kanadyen, kanadyèn kite peyi a. Ameriken, bagay la twò di pou li kounye a. Paske senatè ameriken, senatè demokrat ameriken yo, mande Joe Biden pou l retire kò l nan kriminèl Ariel ap detwi yon peyi konsa. Kote moun ap mouri, pa gen pyès moun ki pou di otan. Moun ap mouri, moun ap vyole, y ap kidnape moun, pa gen moun ki pou di anyen. Lè Joe Biden wè de pye l pran nan yon sèl grenn soulye, senatè yo wè demokrat ap pèdi eleksyon an. E si Ameriken pa retire bouch li nan koze sa a, Joe Biden deja pèdi eleksyon an. Jodi a, nou vin fè yon videyo pou nou di pèp la kòmanse an jwa. Lendi, se tout Ayiti ki pou leve, e pa yon ti gwoup moun. Tankou lè m ap gade Pòtoprens, yon ti gwoup moun soti Petyonvil ap pase desann. Kote moun e lòt moun yo k ap peri yo? Kote yo? Men, men, ann ale. Kote moun Kafoufèy yo? Yo mete deyò. Kote nou? M konnen nou fèb vre. M konnen nou pa kapab. Men al kouche nan kwen an, w ap mouri. Pran lari a. Paske, si w t ap tande sa Desalin te di a, Tous ceux qui veulent mourir en libre se rangent autour de moi. Tous ceux qui veulent mourir en homme sec, se rester du fort. Jodi a, parèt tèt nou. E, Bab di l, Guy Philippe di l, paske l konnen li menm pou kont li l pa ka fè revolisyon. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Li konnen l gen anpil ènmi, men l te di, avèk pèp la, avèk lame a, avèk bsap ak polis nasyonal la, l ap rive, revolisyon ap fèt pou peyi a pran yon lòt nivo. Zanmi m, fanatik mwen, jodi a, s on gran jwa k ap debòde nan kè m. Ariel pa ka kenbe ankò. Men lendi si Dye ve, fè prèv la. Si l pa ale demen aswè a, li pa al demen swa, lendi fè prèv la. Pou sa soti. Bon, Sa vle di. Ou menm, èske ou gen kwè vrèman vre, jan pouvwa sa a gou sa a? Pouvwa a dous, Ariel p ap kite l. Tann mwen. Malgre l p ap fè anyen vre, li pa ka, li pa regle anyen. Ou janm tande kot Ariel di anyen pou peyi Dayiti, kisa l ap fè, kisa k ap regle nan peyi a? Tann mwen. Ariel gen yon moun ki sou tèt li, ki se Ameriken ak Kanada. Se pou yo l ap travay. Menm lè l mouri la, menm lè l mouri asasinen demen sa pa anyen pou li. Paske, men Ameriken, e pa li k ap pran kou a, e pa li k ap pot chay la. E misye k ap pote l. E nou menm ki pou souke kò nou. Ariel p ap fè anyen pou ou, yon sèl òm. Ariel pa gen ni, pa gen iminite, pa gen enpinite, piske Ariel, lejitimite Ariel, se Ameriken ki fè yon tweet, mete Ariel kòm premye minis nan tèt peyi a, kòm prezidan, premye minis, minis sesi, minis sela ba. Tout minis yo sou konte. Tout pil lajan. E kòman, Jovenel Moïse t ap mete 11 goud sou gaz la, peyi a boule an sann, peyi a bloke. Ariel mete 750 goud sou li, yo pa di anyen. Li mete 1000 goud, yo pa di anyen. Li mete 1500 goud, yo pa di anyen. Sa di ke se yon ekip moun ki kondane pou pase mizè, pou l mouri nan kras. Men, fwa sa a, sa fini. M ta swete, lendi si Dye ve, fòk rezilta a tonbe. Aswè a si Ariel pa ale, ou mèt kwè m, pèp la, ou mèt kwè m, nou mèt kwè nan mwen. Paske Ameriken pa ladan nan kò l, rale kò l. Li di Ariel, jan peyi sa ye a, li pa konsi, li menm, li pa konsidere misye kenbe ankò. Si w wè l kenbe, se espwa lame a l gen. Lame Dayiti, Ariel te pa t ba w valè e André Michel te di w yon vye lame po bannann. Epi jodi a ou pral sekirite Ariel avèk André Michel. E polis yo, m wè nou byen, m wè nou gen pòtray, nou gen gwo zam nan men nou, nou fòme. Men nou pa fòme pou gang, men nou fòme pou ti pèp la. Silvouplè. M ta swete n pran konsyans. Kite ti pèp la manifeste, kite l fèmen èpòt la, fèmen dwàn, fèmen tout bagay nan peyi a. Nou menm, n ap libere tou. Nou pa wè si nou kwense. Yo pral chache 300 nèg, y ap pral peye li 600 milyon dola. E ou menm ou touche 170 dola. Men poukisa yo pa peye w 1000 dola chak mwa pou ranje peyi a, yo pa ba ou l. Frè m nan, jodi a, nou vin di w sa, silvouplè, polisye yo, zanmi m yo, lame a, jèn mwen yon pakèt jèn, met sa nan tèt nou. Ariel mande w pou sekirite jodi a pou tchwe pèp la, epi l ap pran avyon l ale, l ap kite w. Pridan. Kòman, lè Ariel kite pouvwa a, kibò l pwale? Pa nan penitansye dirèk pou Ariel ale? Dirèk. Non, non, si aswè a la l gentan ale, paske èpòt la bloke lendi. Si èpòt la, li kite èpòt la gentan bloke, penitansye dirèk. Men si l gentan vole l ale, kòm gen entèpòl, pral gen yon tribinal penal entènasyonal pou misye jije kòrèkteman, kòm kriminèl. Wè, enben e sa n ap di, mezanmi silvouplè, rete gade videyo a jiska lafen. Rete gade videyo a jiska lafen, nou pral gade kòman pèp la nan lari ap manifeste kontantman yo ke kote Ayiti pral libere. Mèsi anpil. Se te zanmi pa w, afè pa w. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, like. M panse kanmenm l ap son bon bagay paske Ayiti libere. Ayiti ap libere, li poko libere non. Ou si e sèten l ap libere. Pase monchè si Ayiti ta libere la gen anpil moun ki ta renmen tounen nan peyi yo. Anpil moun ki la lontan ki fin vye granmoun k ap plenyen ki ta renmen tounen nan peyi yo, yo pa ka retounen mezanmi. Se pa sèlman moun Ayiti k ap soufri non. Nou menm ki nan peyi etranje la nou menm. Mwen m ap soufri m anvi al lakay. Ke vle di si w se yon move moun ou p ap ka pale a moun an Ayiti. Anpil moun ta renmen pou n vin la pou n fè yon bagay a la va vit. Epi w tande, bagay kraze. E aprè yo te wè sa pou nou. Men nou menm nou pa vle. Bagay sa twò enpòtan pou peyi a e pou pèp la. Pou nou vin fè l mal. Se sa k fè nou menm nou di n ap fè l byen. E nou pran tan pou nou te pran an, pou nou fè l byen. E nou pare. Nou prèske pare. Totalman kounye a la pou nou rantre Pòtoprens. Pou nou fè, pou nou vin di moun Pòtoprens yo, èske nou vle chanjman an vre? Moun Kafou Fèy yo, moun Kafou yo, moun Pènye yo, moun Dèlma yo, moun Petyonvil yo, moun toupatou, moun Kwadèboukè, toupatou kote ke yo fòse n kite lakay nou, ke yo fè n pa ka al lekòl, ke yo fè n pa kab mache, ke yo fè n pa kab viv e an tout kyetid. Mwen di nou jodi a la balon an nan pye nou. Nou bezwen nou. N ap la, n ap vin mache avè w. Mwen menm pèsonèlman m ap la. Men m mande w ou menm tou fò w reponn prezan. Paske si w pa reponn prezan, si nou la ou pa vini, ou pa vin ede nou, si paske yo ba w 1000 goud, 2000 goud, ou pa vin fè devwa w pou pitit ou, pou pitit pitit ou, si w kite yo asasinen moun sa yo, ou kab pran 50 an, 100 an ankò pou w ap plenyen, pou w ap di si w te konnen. Ann pa ret nan si n te konnen. An nou soti. An nou akonpanye moun ki vle vin di nou ann fè chanjman, e moun ki vle fè chanjman avè nou. Revolisyon an bezwen nou, moun Pòtoprens. Souke kò nou. Revolisyon an di nou pran lari. Ann lokalize kote moun ki pa vle peyi yo avanse yo rete. Ann lokalize sistèm nan, kote sistèm nan branche. Ann deboulonnen pouvwa Ariel Henry a. On pouvwa ki baze sou san, ki kòmanse sou san prezidan Jovenel Moïse. Tout moun konnen asasen prezidan Jovenel Moïse, anpil ladan yo anndan primati. Tout moun fèmen je yo. Kominote entènasyonal la fèmen je l. Poukisa kominote entènasyonal la kontinye ap apiye yon gouvèneman ilejitim, ilegal, tankou gouvèneman Ariel Henry? Poukisa yo pa di anyen pou tout timoun k ap mouri, tout moun y ap kidnape, tout moun y ap vyole? Poukisa sa pa di yo anyen? Kot òganizasyon dwa moun yo, sa pa di yo anyen? Jodi a pèp ayisyen, lè tout moun lage nou, lè nou pa gen okenn moun avè nou, menm jan an 1803 lè tout lemonn te vire do ban nou, tout moun te di fòk nou ret esklav pou tout tan, zansèt nou yo te pran responsabilite yo. Jodi a tou fòk nou pran responsabilite nou. E nou kab pran l. E nou pre. M ban n garanti, si nou soti, si nou apiye mouvman an, si nou pran lari pou nou di non, an foul, an mas, jan n ap tann li an, nan on jou, nan 2 jou, sistèm sa a n ap kraze l, n ap deboulonnen l, e Ayiti ap gen yon lòt sistèm. Mwen mande nou pou nou fè n konfyans, pou nou kwè. Silvouplè. N ap vini. Mwen menm pèsonèlman m ap vini, ansanm ak tout ekip la. Mwen konte sou nou pou nou sòti, pou nou kanpe, pou nou reklame chanjman, pou nou egzije chanjman e pou nou fè chanjman. E n ap fè l si tout moun vle. Mèsi anpil. Ekskize m ke gen anpil nan nou ki te vle pou bagay la fèt pi vit, men pafwa, pou fè bagay la byen fò w pran ti tan. E n te oblije pran ti tan pou n pot bon nouvèl pou ou. Donk pèp ayisyen, mwen te di n dè le depa, m gon sèl alye. Alye m se pèp mwen. M pa konte sou okenn lòt moun, sof sou pèp ayisyen. Mwen ta renmen mwen konnen e m ta renmen poze tèt mwen kesyon sa a. Ki Ayisyen ki konfòm, ki aksepte, ki kwè ke li bon jan pèp la ap viv jodi a? Ou pa ka mache, timoun pa ka al lekòl, pa gen swen de sante, ou pa ka manje, teritwa pèdi, gang ap fè lapli e lebotan nan tout zòn metwopolitèn peyi a, touris pa vini, anyen pa fèt. M ap mande polis nasyonal la, Poukisa w ap tire gaz sou pèp ou k ap manifeste? Poukisa w ap anpeche pèp ou manifeste mekontantman l? W ap anpeche pwòp pèp ou mande chanjman? Lè nou fin travay, mwen konnen se pa afè n ki bon. Al lakay nou. Gad sitiyasyon fanmi n ap viv. Gad sitiyasyon nou menm n ap viv. Gade vwazen n yo. Pou wè si pèp la pa gen rezon nan lari a pou l ap mande chanjman. Pa kite okenn moun ban n lòd manifèsteman ilegal pou n tire sou pwòp pèp nou. Paske se pou nou pèp la nan lari a tou. Se pou nou tout, ko militè, ko bsap, ko polis nasyonal. Pèp la k nan lari a k ap mande chanjman, se pou ou tou. Pou pitit ou ka jwenn lekòl, pou pitit ou kab viv, pou ou menm ou kab deplase san ke w pa ap kache inifòm ou, paske gang toupatou. Donk, m ap mande polis la, polisye yo, tande vwa pèp nou, ede pèp nou, akonpanye pèp nou. Se devwa nou, se wòl nou. Wòl nou se pa pou n sèvi yon gouvèneman ilegal. Wòl nou se pou n pwoteje e sèvi pèp ayisyen an. Mwen konnen ke gouvènman an met anpil lajan deyò, men m konnen tou se polisye nou ye. Nou te jire pou n sèvi pèp nou e peyi nou. Pa gen moun ki mande nou fè anyen ilegal. Nou menm nan revolisyon an nou pa mande w fè anyen ilegal. Nou jis di w fè travay ou, akonpanye pèp ou, ede pèp ou k ap manifeste pasifikman pou mande chanjman. Paske nou pa kab ankò. Pou Bsap, mwen tande nou, mwen wè nou. M ap raple nou tout ke polis nasyonal ak Bsap pa ka ap batay youn ak lòt. Ann pa tonbe nan pyèj ènmi an. Ann pa jwe jwèt ènmi an. Si nou youn kòmanse tire sou lòt, kote nou prale? Se pa sa peyi a bezwen. Se pa sa zansèt yo ap atann de nou an 2024. Antann nou. Fò nou konprann youn ak lòt. Fòk polis nasyonal la konprann ke batay ki nan lari a, manifestasyon ki nan lari a, se pou li tou. E pou l akonpanye pèp li. Donk se sa e an gwo mwen te anvi di a fòs piblik nou an, Fòs Ame Dayiti, tou m ta mande yo pou yo sonje sa k te pase yo an 94, lè yo te kite moun itilize yo kòm piyon politik. Pou yo sonje kòman pèp la te bat bravo lè yo t ap kraze yo, lè blan t ap minote yo, lè blan t ap kraze enstitisyon an. Pa kite pèp ou vire do sou ou paske Ariel Henry vin de twa fwa pot lajan pou l ap eseye achte militè. Pa kite yo al achte konsyans nou. Ti kòb yo ban nou an konbyen tan l ap dire? Konbyen tan l ap fè? Nou bezwen lòt baz pou yon lòt Ayiti. E jodi a Ayiti bezwen fòs piblik li yo. Li bezwen lapolis nasyonal. Li bezwen lame Dayiti. Li bezwen BSAP. Ki pou ede nou, ki pou sekirize nou, pou nou di gouvènman ilegal sa a, pou nou di sistèm kowonpi sa a, ke bagay la fini. Ke nou menm Ayisyen nou vle viv avèk dinite e fyète. E nou menm Ayisyen nou kanpe pou nou egzije, pou nou mande e pou nou fè chanjman. Mèsi.